Non sèlman m son Ayisyen, mwen fè pati de li epi ou te vle pou m pa pale. Mwen fè pati de li tou paske m t ap anime, m t ap met chalè, m t ap met Non, ou te al chèche kòb manje w nan live la. Ou pa t al anime. Menm ou menm tou ou t ap chèche kòb manje w tou paske sa w t ap fè w pa t fè l gratis. Ou son visye w ye. Ou son ti grangou, ou se dòdò visye, ou se papa visye, ou se matant visye. Paske lòt yo t ap fè w pa t fè l gratis. Ou pa pote anyen de bon pou li nan live la jiska prezan. E vre, pandan se tan se mwen ki te anime live la. Ou menm sa w te pote de bon. Chanje sijè. Sa w te pote de bon. Bay Sa poko anyen de bon non. Epa w fin fè yon bon bagay w ap repwoche. Mwen enplike nan e ou menm ki krache sou li e pa mwen. Se ou menm wi ki chak jou k ap pale de 500 dola. Menm yè swa w pale de 500 dola wi. Mwen vini pou m di pèp la la tout sa w di yo se difamasyon. Mansonj, difamasyon. Se lè w wè pèp la kenbe w w ap chanje pawòl. Tout mesaj yo rikòde sou paj blogè wi. Pèp la pa kenbe m nan anyen paske m pa t vin blofe pèp. Pèp la kenbe w nan bay manti, nan spray. Ou pa ka gen pi bon karaktè pase m. Pèp la kenbe w kote w di Lynn pa reponn apèl ou ankò. Kisa w pral vle pèp la fè a Lynn? Si w di Lynn pa reponn apèl ou. Jiska prezan se ou menm ki t ap ranse nan live la, t ap tyanse, ou t ap pran pòz w ap bon, w ap pran pou mwen, ou te kapab, ou te kapab. Paske listen, ou kole nan kò m tankou yon pis. Listen, ou kole nan kò m tankou yon pis. Tout kote m ye ou bezwen, ou konprann m gon limyè pou m separe avè w, men pèsonalite m nan m sipoze separe ansanm avèk ou. Ou toujou ap konpare, lòtrejou fè live ou ap voye m al nan studio. Èske m te di w m ta pral nan studio? Chanje wout, Mendel. Èske m te di w m ta pral nan studio? Ou kòmanse ap antre nan laj. Fòk ou dekouraje. Fòk ou dekouraje ak tout sa w ap fè a la. Ou konprann sa m di w la? Èske mwen menm, èske m te di w mwen te bezwen, èske m te di w mwen te bezwen besti w mwen menm? Masisi, lè w te vin vòlè kòb la, w te san linèt, kounye a w a linèt. M pa nan zen linèt la la menm. Kijan moun vòlè kòb? Kijan moun vòlè kòb? Kijan moun vòlè? Esplike m pou vòlè. Se ou k te vin Aline. Kijan moun vòlè? E se ou k te vin Aline. Si pèp la ap mande pou li, nou pa ka bay li menm ou menm. Kesyon m poze w la kijan moun vòlè? Sa w te fè a se son bagay vòl li te ye. Ou vin a moun nan, aprè sa, pèp la ankadre moun nan, ou vin pale twò, ou vin pale mal de moun nan. Ok, lè m ap pale pa pale ansanm avèk mwen. Te kò ou menm ou t ap pale menm lè ansanm avè w paske w pa vle pale sa w al nan live Kada. E kò ou menm w al nan live Kada ou di w fè moun monte nan live la pou 1000 dola. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Bon ou menm ou t ap fè kòb. Ah bon, son defo ye. Bon ou menm nan live la wap bay zèl ou, wap bay zèl ou an fransè. Listen, mwen menm never. Nan live la wap bay nimewo an fransè, moun voye lajan pou ou. Mwen menm jamè m pa janm bay nimewo pou yo voye zèl mwen nan live li nan. Nan live la wap pale an fransè, wap bay nimewo an fransè wi. Kisa w jwenn nan manti sa wap fè, ou di m te fè reyinyon avè w a Max, m te di nap vin fè kòb sou Ayisyen nap separe l ansanm. Ou pat fè sa, poukisa diskisyon sa te pete ant ou menm a Max? Poukisa diskisyon sa te pete ant ou menm a Max nan live la? Se lajan k fè diskisyon an pete. Ou sipoze stop a sa w ap fè a. Se lajan k fè diskisyon an pete ant ou menm a Max. Poukisa w di ke w te sou apèl ansanm avèk mwen? Pa vin bay manti masisi. Se lajan ki mal kontwole k fè depi nan live la ou menm Win Christoo avèk Max vin nan diskisyon. Pèp la potko konprann fè a. Kote prèv ou genyen e lajan ki fè sa? Ah men e pou nou byen pou m wè nou. Ou wè Mendel, ou wè I'm your star, gade w ta a 3000 moun, m parèt la ou monte a 20 000. Oh oh masisi e zen kap fèt wi oh masi a gen Non, e pa zen kap fèt, map blame w, m pa fè zen avè w, map blame w. Masi a poko konn reponn rezo a. E zen kap fèt, tout moun la kite live yo la pou yo vin gad zen an wi. Ah e bagay sa ankò bon soso sa. Mwen vin blame, yes I am. Views yo? Yes I am. Tande koze masisi sa fòl wi. Bagay sa fò bon soso sa. Lè fini ankò sispann pale de 1 milyon paske si m pat pede pèdi paj m pa tap gen pwoblèm 1 milyon. Lè fini m ap esplike w yon bagay. Tande m ap esplike w yon bagay. Tande. Ou se vyann poul. Ou se vyann poul. Ou se vyann poul mwen menm m se vyann kabrit. Evre? Jan poul gou. Plis moun konsome vyann poul, men vyann kabrit vann pli chè. Oh vyann kabrit, m pa renmen vyann kabrit, depi l pa bouyi anpil li di. Li twò di, epi sitou gon gou ran, sitou gon gou savon. Ou tande sa m di w la zorat. M pa renmen, m pa renmen vyann sa, vyann kabrit. Ou menm ki sanble a zorat, gade pou wè. Avanse pou wè, ou pa wè djòl ou nwa. An nan djòl ou mwen. Fè i, w ap wè tout dan w kòni. Tande, mwen di w sispann pale shit sou mwen. L ap chèche yon ti limyè pou filtè a kache. Yes, men mwen. Menm si w te leve, menm si w te leve mouri ou p ap ka pi bèl moun pase m. Oh, gad on bèl grenn masisi la. Mwen di w konsa, sispann, sispann, paske lè w ap pale a yon kavya, fòk ou sispann fè stipid. Fòk ou respekte m paske m se sous de vi w. M se sous de vi w. Oh merci beaucoup, merci paske gras a ou mwen renmen sa. Lè w ap pale de mwen, yo pale de ou. Mèsi pou sipò a, mèsi. Se pa w pale de mwen ki fè w pale de ou. Mèsi pou sipò a, mèsi. Si w pa pale de mwen, Mendel, nan moman la, si w pa pale de mwen, ou inegzistan. Si w te yon rapè, ou t ap fè anpil bagay wi, masisi a. Si w pa pale de mwen, ou inegzistan. Li sous de vi, a kisa sous de vi a la? Si w pa pale de mwen, ou inegzistan. Bon ou menm w ap pale de mwen, ou pa vle m pale de ou? Non, m pa menm kalkile w menm. Bon yè lè w pale de mwen nan live ou site non men nan blogè mwen ou pale de mwen. Ou pa reprezante anyen pou mwen. Bon ou pa reprezante yon plat kaka pou mwen mwen menm. Yon kaka m kaka ou pa reprezante anyen pou mwen. A yon sèten tan Mendel fòk ou fatige, chanje faz. Mwen pa janm fatige, ou pa ka ap di pou m fatige. Si m fatige al dòmi. Ou pa ka vle pou m fatige. Lè w ap pale pa mele m nan bagay ou yo. Ou pa ka ap di m fatige, èske m te di m fatige? Pa pale de mwen. M pa fatige, si w fatige ou menm al dòmi. Ou vin nan fè je chèch, ou vin ede Lin, ou vin la ey, m pa ka jwenn Lin, anmwey, Lin di l pito fè pitit Ou menm ou t ap mande l kòb ou menm, ou menm ou t ap mande l kòb, lè konsa ou t ap gentan ekri Lin pou l separe kòb la ansanm avè w, se sa fè w te fè tantativ pou te vòlè paj li a, ou fè tantativ pou vòlè paj la. Tout prèv yo la. Ou te fè tantativ, kot prèv la, dat sa w ta gen prèv nan men w, Mendel Raphaël, Tout prèv yo la. Pis pou tè, rès pou lavi ta gen prèv nan men. Lin pa reponn apèl ou. Kote prèv yo stupid, kote prèv yo. Lin pa reponn apèl ou masis. Madafaka, kote prèv yo? Ou rele Lin, Lin pa reponn apèl ou. Montre prèv yo. Men ni, men kote wap di ou rele Lin, men. Ou tande? Gade yon wonte. Non, prèv yo pou montre, prèv. Men gade, tande. Ou di m te fè kòl avè w. Kote prèv yo, sanwont? Se ou menm ki te vin di yo. Tande. Sanwont, kote prèv yo? Tande. Yo pa dèyè w. Lin pa dèyè w, gade yo, gade w. Non, e pa sa, e mwen k pa dèyè w. Ou si ou pa sispann lonmen non m pou yo ka pale de w, mwen k pa dèyè w. Sispann lonmen non m, e sa m di w. Sispann fè difamasyon, e sa m di w. Sispann pale shit. Kilè n ap fè flayè? Entèvyou a pa fèt ankò, waw. Waw, case close, li pa close. Depi pèp la pa jwenn kòb li, case la pa close. M pral Sendomeng la, m ap fè 2, 3 jou m pa fè live, retounen m retounen, case la pa ka close. Pèp la jwenn kòb la pou l fè kisa? Pou l ka ba ou? Paske se ou menm ki te vin a vòlò a sou rezo sosyo, lè w vini ou vin san linèt, Bon wap pran pou li epi wap rele l vòlò. Se linèt wap mete. M pa nan case close mwen menm. Wap pran pou li wap rele l vòlò. M pa nan case close. Kisa w ye nan kisa w ye pou pèp la? Sa w reprezante nan pèp la? E ou k avoka pèp la? E ou k te vin esplike bagay la e masisi. Se ou k di Lin pa reponn Non e ou k kòmanse esplike l ou menm ki kòmanse. Olye l pèdi match. Aprann fèmen bouch ou. Se ou k te vin di yo nou pat poze w kesyon non. Ah men mwen fin di yo tande m pa tap pale avèk ou. Close your mouth. Ou te sou lè tap esplike sa yo? Mwen vle pou sispann, mwen òdone pou sispann fè difamasyon sou mwen. Ou tap ri m. Sispann fè difamasyon sou mwen. Ou pa santi w epuize? Ou pa santi w epuize? Ou kòmanse ap antre nan laj. Ou kòmanse ap antre nan laj. Fòk ou dòmi plis. Ou kòmanse epuize. Chanje fizi depòl, chanje lòt bagay, fè lòt bagay. Ou tande sa m di w lan? You fucking stupid. Every day ou leve nan yon sèl bagay, w ap pede lonmen non m. Don't mention my name. Yo pa vle Lin pale avè w ankò. Leave me alone. Paske w son solòn e gwo mò. Leave me alone. Ok, it's not your problem. Yo pa t vle pale ansanm avè w ankò, se ou k t ap di l. M pa t la lè w t ap di l la, se ou k t ap di l. Don't call my name. Leave me alone. Men ni foli atis. Ou pa bezwen montre m tèt mwen, Mendel e mwen k ap di l. Ou sanwont twòp. Kiyès ou pi sanwont ke mwen? Fòk ou men aprann kite sanwont. Ou pi sanwont, tout kote m ye ou la. M al nan Titan ou la, m nan Lig dè chanpyon ou la, mwen kot Lin la, I'm not your friend. W ap swiv mwen tout kote. I'm not your friend too. Men ni. So, sispann lonmen non m. Nan zen Lin nan sèl li k pou patisipe ladan. Mwen pa star, pa lonmen non m. Mwen pa star, pa pale de mwen. Yo fè sa malonèt. Egri, w ap kriye. Alo! Alo chèf li Ou egri, w ap kriye men kite sanwont. Ou tande sa m di w? Men yo fèmen ak telefòn nan figi w, foli sa. Epi si w gen foli pale fransè, go back to school, al nan lekòl fransè, w ap eksprime w mye. Peye pou mwen, peye pou mwen, peye pou mwen, m prale. Stupid. W al nan live la w ramase kont kòb ou. Ou konprann sa m di w la? Ou ranse san w pa bay anyen, ou pa bay ankenn sipò, epi w ap bay manti. Ou pa wè Dadou di a di ou pa gen konpòtman moun ditou, ou pa gen kras moun nan ou, ou bay manti pase sa ou pa konnen, ou bay manti ou stupid, ok, ou kokorat anpil. Don't call my name again. Kiyès ki te site non w? Ou vin la w vin vòlò bagay la piblik tout moun ap pale dadann wap di don't call your name. Lonmen non, a men pa lonmen non mwen, pale de lòt sijè. Pass out Mendel, pass out. Tout yè swa men yo sou live. Ou tande sa m di w lan? Ou pa ka stupide à ce point. Don't call my name again. Gade yon wonte. Gade yon wonte. W ap bay manti. W ap di m te fè live avè w, nou resevwa kòb, nou te gen plan pou nou te bagay, ou te nan pale a mal, ou te voye kòb, se 70 000 dola, se sispann bay manti. Ok, pa gen pwoblèm, mwen pran nan kou pa m, and mwen pa regrèt sa m te fè a. Mwen, sa la m ye avè w, mwen di w pa lonmen non m ankò, that's it. Waw, vye jès. Pa lonmen non m ankò. Se ou menm ou t vin esplike l. Yo ba w non pou pa konprann. Ou fin bay tout doleyans ou, menm mwen menm devan w la, menm bay doleyans ou, ou fin pale? Ou pa pran nan kou? Èske ou fin pale? Ou pran nan kou. PMA News TV.